But first, allegations of Haitians ripped off by people they thought were helping them. So-called immigration experts charging thousands for services that should have been free. Eyewitness News reporter Tim Fleischer is in East Flatbush tonight, Brooklyn, with our lead story. Tim. And Liz, the alleged victims are Haitians who found themselves here in the U.S. following the earthquake. Now, while they can file for temporary status, it's believed, though, in doing so, the Attorney General says that many are being ripped off by service companies right here in the Haitian community. Se mechanste. Definitely, she felt that it was fraud because something that was done for free should not have been charged for, and she felt that she was being taken advantage of. MB, who does not want her face shown, is out $1,300. And now, far from her earthquake-ravaged home in Port-au-Prince, Haiti, her house destroyed and her family displaced, she says she turned to Chez Palou Community Center for help. Mwen te espere. So what she expected from them after giving the 1,300 was the TPS status, the work documents, and travel documents. Two companies said to have been based out of this building, but apparently no longer, is accused by Attorney General Andrew Cuomo, along with two other service companies, with taking thousands of dollars from unsuspecting Haitian immigrants to file for TPS, a special immigration status which protects them from being deported for 18 months. The owners are also charged with unlawfully offering legal advice. Rodneyse Bichotte is now helping MB and other Haitian victims. In our community, people were taking advantage of all these, you know, Haitians who are in despair, you know, who are in need of help, in need of money, who are just crying their hearts out. Rodneyse believes many more have been taken advantage of, but are afraid of coming forward at a time when MB says she feels the most vulnerable. Ki pa vre. This is a time where people need to help each other. And at this point, you know, they're not honest, and she doesn't see them being really human. MB has only two receipts for her money and no travel or work documents she says she was promised, and no hope of getting back to Haiti. Jiska prezan. Her family are out in the streets in Haiti, and right now she's not even in a position to work so that she can send money over to Haiti. The Attorney General's office believes they know of 136 potential victims. They say there could be more. Reporting live in East Flatbush, Tim Fleischer, Channel 7 Eyewitness News. Hi, mwen se Smith Georges. Tande byen enfòmasyon sa ke m pote pou nou an. O Ayisyen rasanble nou tout konsène. Kou sa pa bon, kou sa pa byen pase. Se nou tout k ap kriye. Ebyen, kòm chante a di ke lè bagay la pase mal, se tout moun k ap kriye dlo nan zye. Tout Ayisyen kounye a la rasanble pou enfòmasyon sa ke m pral ban nou. Ebyen, genyen ofis Council Member Mathieu Eugène ki lan Bwouklin k ap ban nou sèvis gratis. Sèvis sa a, se pou nou kapab pwofite de li paske pa bliye ke Prezidan Obama te bay tout Ayisyen k ap viv isi san papye yo dwa pou yo vin genyen ce qu'on appelle TPS. TPS, se yon bagay ki rele an anglè Temporary Protective Status. Sa vle di ke pou peryòd de 18 mwa, ou kapab genyen Social Security, ou kapab travay isi nòmalman, ou kapab al lekòl nòmalman, tankou tout moun. Men, se pou fil papye sa yo. Ebyen, ofis Council Member Mathieu Eugène nan ki lan Bwouklin nan ap ban nou sèvis sa gratis. Kòman pou nou al nan sèvis? Welcome to the World on Democracy, Council Member Mathieu. Thank you very much, Smith. It is a pleasure. It is an honor for me to be here. Trè enpòtan. E bagay yo rele TPS. TPS la, nou konnen ke se Temporary Protected Status yo bay Ayisyen yo ki isi. E ou bay ou te travay di sou li avan menm ke Prezidan Obama te vin avèk bagay sa apre, avan. Ebyen, TPS la, sa l ye? TPS la, sa l ye? Se yon opòtinite ke yo ba Ayisyen ki t ap vin isi, ki t ap vin isi, ki pa te gen papye, pou yo fil aplikasyon, yo pral ba yo sanse yon rezidans pou 18 mwa. Kote y ap legal, yo p ap depòte yo. Men, mwen menm se youn nan moun ki te travay anpil nan bagay TPS la. Ki te ekri yon rezolisyon, yon lwa, antanke city council member, ebyen, travay mwen tou se fè dè lwa. M te Ou t al Washington, ou t al nan Kongrè, ou al testifye. Egzakteman. M te fè yon lwa, yo rele rezolisyon 1895, ki te mande Kongrè a pou l te, avèk prezidan an, pou l te bay Ayisyen TPS. Pou yo pa t depòte Ayisyen. M al devan Kongrè a, m al testifye, m al mande pou yo bay Ayisyen TPS. M ekri Prezidan Obama, m ekri Janet Napolitano, sekretè dizon Homeland Security, pou yo pa depòte Ayisyen, pou yo bay Ayisyen TPS. M te travay anpil nan bagay sa a. Sela vle di ke, e apa de sa tou, e apa de TPS la, chak. jou, ebyen, ofis mwen gen dè avoka kalifye, avoka imigrasyon, k ap ba moun yo sèvis. Alò, tout Ayisyen kapab vini? Tout Ayisyen kap vini. Ki telefòn ofis ou a? Telefòn mwen an se 718 287 87 62, 718 287 87 62. Ki adrès pou y ale? Adrès la se 123 Linden Boulevard, entre Bedford and Rogers. E nou tout ekri li, pran nòt. Men m pa remèsye w, paske ou se youn nan moun ki te la depi kòmsi day one, depi avan menm, ki t ap travay ansanm avè m. Si jodi a m la tou kòm konsèy, se gras a ou menm, gras a lòt moun nan kominote a, e gras a Bondye. Se pa. Nou ki chak jou n leve ak yon sèl bagay n ap panse demen kijan avni n pral ye nan yon peyi pa gen sante, sekirite, pwoblèm lonje men pouki dwa dlòm pa respekte alèkile Bondye fache, tè a tranble, inosan kou koupab peye, gran nèg kou malere jou sa pa distenge, tout anpile yon sèl kote. Ayisyen, li lè pou n repante, pa gen tan k rete pou linite, si se pa sa se nou k ap regrete. Jèn kou vye, bib nan men priye, veye, fòs la pa lòt kote se nan linyon ke li ye. Dans l'union que lié, je suis le produit de ma sidérale. On peut être l'ennemi du l'enfer central, qui cause la sécheresse sous son adresse, qui te fait cesser dans cette lutte sans cesse. Je.